Bonswa, bonswa a nou tout ki pwobableman gentan branche kòm mwen deja anonse nou, se Doktè Gabo de IFSI USA. Semèn sa a, n ap wè nou souvan. Pou ki rezon? Paske gen anpil dewoulman k ap fèt, sitou o nivo de pwogram ke nou rele pwogram Biden ou ankò pwogram CHNV an. E pandan wikenn lan nou te avè w, e sesi, genlè nou gen yon ti pwoblèm teknik, ban m tann nou rezoud li avan. Mèt kontinye? Dakò. M konnen de tanzantan gen ti pwoblèm teknik, m pa vle pou sa nou pral di an pou manke li. Se sa k fè nou bezwen asire nou ke ou tande tout sa n ap di yo. So, kòm nou wè, wikenn sa, nou pa t gen wikenn ditou, paske nou oblije ap travay prèske 24 sur 24 pou nou asire nou ke enfòmasyon ke nou pataje a jwenn otan de moun ke posib. So, nou vle di mèsi a nou tout ki te share diferan videyo ke nou fè pandan wikenn lan, ki te reyèlman fè anpil anons nan legliz yo, paske nou reyalize malerezman gen anpil moun, kèlkeswa fason ke w mete enfòmasyon an, kèlkeswa jan w di l, ki pa janm jwenn enfòmasyon yo. Donk, nou pral konte sou èd ou menm k ap swiv nou, ki toujou ap swiv nou, pou ede nou, pou nou kapab wè kòman èske nou kapab reyèlman rive atenn yon pakèt bann moun ki pou une raison ou une autre, ki pa janm okouran de sa k ap pase yo e ki malerezman lè yo pa okouran, sa vin mete yo nan de sitiyasyon ki trè difisil. Fòk mwen di w jodi a ki se lendi, pratikman tout biwo nou yo, yo chaje, ou konprann pou ki rezon, paske se jodi lendi an ke anpil ladan yo resi jwenn nouvèl pou yo konnen ke disi demen, yo menm ki te rantre nan pwogram ke nou rele pwogram Biden nan, une fwa ke notis lan rantre, desizyon an parèt nan sa ke nou rele jounal ofisyèl du gouvernement américain ke nou rele Federal Register, une fwa ke li pibliye, ou pap kapab mete ankenn lòt aplikasyon pou pwoteje w kont depòtasyon. Se sa k fè, pandan tout wikenn lan, nou te oblije travay du bec et des ongles, voye mesaj ale toupatou pou nou wè èske nou te kapab vrèman rive jwenn otan de moun posib e imajinab. E jiskaprezan n ap pale avèk ou a, gen de moun jiskaprezan k ap di nou, wi yo te rantre nan pwogram Biden nan, men yo poko janm fè anyen. E malerezman, konprann, nou prèske pa konn sa pou n di ankò, nou pa konn sa pou n fè ankò, paske nou tèlman ap pwone bagay sa depi pandan epòk ete a, jiska oktòb, lè ke prezidan Biden te deja anonse ke l p ap renouvle pwogram parole la, pou nou menm, nou te di w fòk ke ou genyen yon lòt pwoteksyon e nou te ba w diferan wout de pwoteksyon. So, jodi a se lendi, lendi ki 24, pa vre, 24 mas, e demen, e daprè tout sa ki deja sòti nan jounal ofisyèl la de manyè ki poko fin ofisyèl, men demen l ap ofisyèl, daprè tout sa yo di nou, apati de demen, ou menm ki te rantre nan pwogram Biden nan, ki pa t gen tan gon lòt pwovizyon legal, either ke ou gon fanmi ki te ranpli pou ou, oubyen ou te ranpli pou TPS, oubyen ou te ranpli pou azil, oubyen ou te marye, kèlkeswa fòm ke w te genyen pou te kapab jwenn pwoteksyon an, si w pa t gentan fè l avan ke nòt la pibliye, se kòmsi m ta di w, ou fèmen pòt la, ou p ap ka gen mwayen pou fè l. Se sa k fè jodi an, malgre ke nou, a lè sa nou rive la, 3 zè 20 de laprèmidi, nou oblije vin fè yon dènye live sou sijè a, paske kèlkeswa kote w ye, nan kèlkeswa state ke w ta ye, ok, depi ke ta gen yon moun nan zòn ou, yon avoka, yon òganizasyon, oubyen yon moun ki konnen domèn nan, ki te ka ede w pou mete yon aplikasyon, menm si se online ke w mete l jodi an, aswè a, menm si w mete l a minui, nou t ap di w tanpri, tanpri, mete l aplikasyon an, menm lòske w pa ka bay tout detay yo, se jis pou gentan mete l avan ke notis lan parèt demen si Dye ve. Paske daprè sa notis lan di, depi w pa t gentan mete l avan dat ke notis la sòti, ou konsidere tèt ou kòm moun ki pral depòte tèt li poukont li, e si ou pa vle depòte tèt ou poukont ou, y ap oblije vin depòte w. Pou ki rezon? Paske ou pa t gentan jwenn pwoteksyon sa, layer de protection an. Donk, nou vle di, again, nou espere ke anpil nan nou menm, pa bliye, pou kesyon CHNV a, nou gen prè de 532 mil moun ki te benefisye de pwogram sa a, e nan 532 mil moun nan, pa bliye Ayisyen, pou la premyè fwa, te sòti premye nan lo moun sa yo, Kiba, Ayiti, Nikaragwa e Venezyela. Nan 532 an, Ayiti pou kont li gen plis de 211 mil moun ki rantre nan pwogram sa. Sa vle di ke se pou la premyè fwa menm moun e USCIS yo, moun DHS yo te di sa, yo te kontan pou travay de mobilizasyon ke nou t ap fè pou kesyon pwogram Biden nan, paske yo di se pou la premyè fwa ke yo wè Ayisyen reyèlman benefisye de yon pwogram parèy. E nou fè tout sa k posib pou nou ba w tout enfòmasyon pandan ke pwogram nan ap devlope pou w ka konnen kisa pou w fè ak kisa pou w pa fè. Donk jodi an se lendi, lendi 24 mas, e demen ki se 25 mas, nou pa konnen a ki lè ke y ap pibliye notis lan, men aswè a, otan ke sela ta kapab depann de ou menm, puiske erezman gen mwayen pou fè aplikasyon online, menm lòske ou pa ka fè aplikasyon an de manyè kòrèk e konplèt jan w ta sipoze fè l, men si gen yon mwayen ou ka jwenn yon avoka, ou ka jwenn yon òganizasyon, oubyen yon moun ki konprann sa l ap fè a, ki pou ka ede w nan dènyè minit sa a pou ta met aplikasyon an, n ap di w tanpri, tanpri fè l, paske sa ta fè nou anpil mal pou nou wè ke ou soti kite peyi w, ou vann tout sa w te genyen, si w te gen yon, si w te lwe yon kay, ou remèt kay la, ou pran, si w te gen yon machin ou vann li, si w te nan yon travay ou kite l, sa vle di ke ou fè anpil sakrifis pou vini nan peyi an. E sa ta fè nou mal pou nou ta wè ke ou oblije ap retounen, paske tou senpleman ou pa t ka tande nouvèl yo, oubyen ou pa t kapab swiv a la lettre sa nou te di w lan. Mentnan, fòk nou di w ke sa sa vle di, si jamè ou potko fè anyen ditou, ditou, ditou. Sa vle di ke, pratikman, a pati de demen, lè pwogram nan kanpe de manyè ofisyèl, sa vle di ki sa, tout benefis ki te akonpanye avèk pwogram nan kanpe tou. E youn nan pi gwo benefis ki te akonpanye pwogram nan ke anpil nan nou menm benefisye, se sa k rele kat travay la oubyen otorizasyon pou nou travay nan peyi an. E ankò yon fwa n ap priye, n ap priye paske nou konnen ke nanpwen anyen ki enposib a Bondye pou ke yo ka kenbe notis la pou l pa parèt demen si Dye ve. N ap priye, byen ke yo deja montre tout ofisyèlman ke se demen l ap parèt, men nou gen anpil advocate k ap batay pou wè ke si yo te kapab ban nou ti delè, yon ti ekstansyon toujou pou pèmèt plis ke plis moun kapab mete aplikasyon an, men jiskalò, jiska prèv di kontrè, nou konnen se demen ke l ap sòti. E osite ke l sòti, nou konnen se yon gwo kou l ap ye pou anpil nan nou menm k ap travay e ki gen, ki depann de kat travay nou pou nou kapab pran swen de nou menm, pran swen de pitit nou, pran swen de fanmiy nou. Donk, ou menm ki te ranpli tps, nou konnen gen anpil nan nou menm ki ranpli tps, men ankò yon fwa, malerezman, yo poko janm voye kat travay la pou ou menm. Nou konnen se yon tèt chaje ke l ye. Sepandan, youn nan bagay n ap di w pou fè, se ke si jamè mèt travay la pa rele w pou l di w anyen, w ap kontinye al travay kòmsadwa. E si jamè ke yo ta di w ke ou pa ka al travay paske kat travay ou ekspire, ou kapab montre lèt tps ou an pou w kapab montre ke yes, yo deja, espesyalman si yo te apwouve w pou tps, paske tps vini tou avèk pwovizyon de work permit lan. Sa vle di kisa? W ap pran, w ap al pran lèt ke w resevwa de tps lan pou kapab montre yo ke yes, ou te deja aplike, yo te deja apwouve w, e ke se tann w ap tann kat travay la, yon fason pou wè si w te kapab jere 2, 3 jou ankò nan travay la jiskaske kat travay la rive. Fòk mwen di w ke nou pale avèk diferan gwo otorite yo pou nou di yo men ki pwoblèm nou genyen avèk kesyon kat travay tps lan, paske jiskaprezan anpil moun poko resevwa kat travay yo. Yo ap fè tout sa k posib pou yo jwenn li, men ankò yon fwa, youn nan bagay ke nou di w, sa nou vle malerezman ki ap pase, se ke nou pa nan menm administrasyon ki bò ke. Nou sonje lè pou pwogram Biden nan, nenpòt ki pwoblèm ke nou genyen, nou te ka rele X, nou te ka rele Y, nou te ka rele Z, e yo te rapidman tande nou epi yo te fè sa yo gen fè. Pou le moman, malerezman, administrasyon sa a, li pa ban nou okenn chans pou nou kapab ale poze kesyon. Donk, se nan sans sa ke nou konnen ke nou pa kapab fè okenn pwomès, ok, sèl bagay n ap kontinye batay paske nou pa gen lechwa, fòk nou batay, nou pa gen lechwa, fòk nou kontinye batay jiskaske bagay yo chanje. Mentnan, sa m vle di se ke pou ou menm ki te gen tan ranpli TPS, pou ou menm ki te gen tan mete yon aplikasyon azil, pou ou menm ki genyen yon paran ki te mete yon dosye pou ou, menm lòske ou pa t gen tan fè TPS, menm lòske ou pa t gen tan fè azil, si w gen yon paran ki te deja ranpli rezidans pou ou, kenbe resous sa yo pou nou, se yon fason pou ke ou kapab, si jamè ta gen any rankont pou montre ke non, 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 ou gen yon bagay, ou gen yon dosye an kou. Paske depi ou gen yon dosye an kou, ou ka itilize l kòm yon mwayen pou pwoteje w. Donk se youn nan rezon ki fè n ap di w nou pa vle pou nou tout afole, nou pa vle pou nou tout ap bay tèt nou anpil pwoblèm, paske tou senpleman, pandan ke nou nan peyi an, nou deja gen yon dosye ki an kou, dosye an kou la kapab pwoteje nou, nou pa oblije kouri ap fè anpil bagay tèt cho, paske tou senpleman, nou gen yon dosye ki an kou. Donk, lòt bagay ke nou vle mansyone, yo fè nou konnen gen anpil moun ki gen tan prale labank, retire lajan yo, etsetera, etsetera, de fèt sa yo gen pou fè. Pa bliye, nou toujou di w, tout sa w ap fè, fò w fè l avèk latèt repoze, paske lè w ap kouri pou w ap pran de desizyon, trè souvan ou pa pran li byen. Premyèman, pa bliye, nan nenpòt ki peyi ke w ye, ke w gen rezidans, ke w pa gen rezidans, ke w legal, ke w pa gen legal, ou gen dwa pou ouvri yon kont an bank. Dayè, gen anpil biznisman k ap fè biznis nan peyi an, yo pa gen okenn estati, sepandan yo fè biznis nan peyi an. Yo genyen yon kat de kredi, ou di mwen yo gen yon bank, e yo gen yon account bankè. Sa vle di ke nou pa vle pou panse le fèt ke ou gen pwoblèm sa, ke lajan labank ou an gen pwoblèm. Sèl sa k genyen, m te di nou depi avan, li enpòtan pou nou konnen ke le fèt ke nou nan yon sitiyasyon ki yon ti jan diferan, li enpòtan pou pran de desizyon pou pwoteje tèt ou. Pa egzanp la, si ou ta nan kategori ki bo ke ou pa t ko janm fè anyen ditou, e ou genyen sèlman Biden, ou pa gen anyen ditou, e ke ou gen yon bank account, li enpòtan pou gen yon moun ke w fè konfyans pou ke ou bay, ou mete non moun sa sou account lan. Se jis oka ou ta gen yon bagay ki pase e ke yo ta depòte w, ou di mwen ou ta deside retounen an Ayiti, pou ke ou ka still gen aksè avèk lajan sa. E sa k fè nou di w, chache yon moun ke w fè konfyans, paske ou pa vle al bay yon moun mete siyati, fè yon moun mete siyati sou kont bankè ou, epi moun nan, olye l ede w, se pran l pran lajan w, se plis de tò ke l komèt ou. Donk, nou pa vle pou ap kouri, ap defèt, defèt, defèt. Sa nou vle fè w, se pou wè egzakteman, chita antre madanm mari, avèk pitit, avèk fanmi, pou wè egzakteman ki desizyon ke w kapab pran. So, pou le moman, again, nou di ke jodi a lendi, e demen si Dye ve, nou n ap retounen ankò paske demen si Dye ve, nou konnen ke nouvèl ap sòti. Sepandan, yo fè nou konnen ke li enpòtan si w ap pran yon desizyon, ou pa kapab pran l aprè ke nòt la sòti. So, aprè madi an, ou p ap kapab pran, ou di mwen, jodi a lendi, demen madi, nòt la sipoze sòti. Le fèt ke nou pa konn a ki lè nòt la sòti, ou konprann? So, jodi an se dènye jou. Se sa ke nou mande w, e si w nan travay, ou poko fè anyen, rele bòs la, di bòs la fò w fè yon ti deplase. E degaje w jan w konnen pou al chache yon moun ki pou ede w pou fè, pou mete yon aplikasyon. Paske m tande anpil moun, malerezman, malgre tout sa nou di yo, yo still se Sentoma yo ye, y ap tann pou yo wè, pou yo kwè. Mwen eksplike w, mwen montre w li, dokiman yo nan men nou. Mwen montre w ke tout avoka li nan tout jounal, mwen di w li deja ke dè demen, yo ta sipoze mete nòt la de manyè ofisyèl nan jounal ofisyèl gouvènman. E apati de demen, ou p ap kapab mete okenn lòt aplikasyon. So, jodi an se lendi, Li 3 zè 20, menm si w ta rive jiska minui, 1 è di maten, paske most likely si y ap mete nòt la, se pwobableman 8 è, 9 è di maten. So, depi ou gen yon moun ki ka ede w, tanpri, tanpri, al fè sa, paske nou pa ta renmen pou oblije sijè a depòtasyon paske ou pa t gentan fè l, ou di mwen paske te gen yon ti neglijans ki fèt lan domèn nan. Donk, m panse ke se sa ki pi gwo pwoblèm nan pou nou, se pwoblèm de travay lan, paske gen yon seri de anplwayè, malerezman, ki pi rapid pou yo kapab stop travay yo, se moun sa yo ke nou gen anpil tèt chaje pou yo. Sepandan, malgre ou ka pèdi travay ou, lefèt ke w te ranpli TPS oubyen w ranpli azil la, ou pa lan sijè de depòtasyon. So, se sa m bezwen klè, ou gen dwa pral fè yon ti tan pou soufri san travay, men piga ou mete tèt ou ke ou pral nan depòte. So, sa trè enpòtan pou nou konnen, paske depi ou te gentan fè sa w gen pou fè, ou pa genyen pou kouri pè a prale e pote tèt ou ale, paske tou senpleman, nòt la di ke se avan. Tout moun ki pa t gentan mete yon aplikasyon avan ke nòt la sòti, se moun sa yo ki sijè a depòtasyon. M espere sa klè. Se sa k fè nou fè yon dènye apèl jodi a pou nou di w ke kèlkeswa kote w ye, jodi lendi an, menm si se a minui ou rive mete yon aplikasyon, tanpri, mete yon bagay jodi an, paske demen pa pou nou. Ok? Donk, kisa ankò ke nou gen pou nou fè? M kwè ke se tout sa ke nou genyen. Yo ba nou 30 jou apre demen an. 30 jou la, nou te panse 30 jou la, se te 30 jou ki te kapab pèmèt pou nou still te kapab fè yon seri de, pran yon seri de prekosyon. Malerezman, daprè sa yo di, yo bay 30 jou la, se pou ba yo tèt yo plis de tan pou yo prepare yo, pou yo kapab fè sa yo gen pou yo fè a. Donk, se sa k fè nou pa menm ka konte sou 30 jou lan, nou plis ap konte sou demen. E ankò yon fwa, demen si Dye ve, lè nòt la sòti de manyè ofisyèl, n ap retounen vin jwenn ou, epi pou nou kapab ba w plis update. Kòm nou toujou di, nou se pitit Bondye, n ap fè Bondye konfyans, n ap priye, n ap mande Bondye pou li menm kapab di yon mo pou nou nan sitiyasyon trè difisil lan. Sepandan, nou p ap pèdi espwa. Paske m toujou di nou, nou pa ka pèdi espwa, paske depi nou la, nou vivan, konprann, nou pase anpil deja, konprann, nou pa mouri, se pa kounye a nou pral mouri, donk an nou rete avèk la tèt haute, epi n ap wè tout sa n kapab fè jiskaske tanpèt la pase, paske nou si e sèten ke tanpèt la gen pou l pase. Ankò yon fwa, pa gen kesyon, nou bon, ok. Mèsi, e ankò n ap wè demen si Dye ve. Pa bliye ou menm k ap tande, lè w fin tande, pa tande pou kont ou, voye l ba yon lòt moun. Ou pa janm konnen. Gen dwa gen yon moun ki poko janm tande nouvèl sa ditou, se ou menm ki pral sove moun sa. Donk pa bliye se djòb sa m ba nou fè pou mwen, ede m, ede m, ede m, paske m pa ka fè travay la pou kont mwen. Se chak fwa nou ede m, nou pataje l avèk yon lòt moun, se lè sa nou ede pou sove yon lòt moun. Paske se djòb nou sa pou n akonpanye konpatriyòt nou yo, pou nou ede yo. Tanpri, tanpri, tout pastè mwen yo, tanpri, aswè a, si w gen reyinyon priyè, avan reyinyon priyè fèt, mande èske tout moun anfòm. Ok, mande yo pou mwen, èske yo anfòm? Ou menm ki gen gwoup nan WhatsApp, voye yon tèks, mande èske nou anfòm? Paske demen si Dye ve gon nouvèl k ap sòti, èske yo anfòm? E si yo pa anfòm, tanpri, pastè yo, w ap jwenn yon moun nan legliz la kanmenm ki konnen yon bagay nan imigrasyon k ka ede yon manm. Tanpri, youn ede lòt, paske se konsa nou di, men anpil chay pa lou. A trè byento, se te Doktè Gabo de IPSI USA. Mèsi. Kenbe fèm, pa lage.